Yon move nouvèl pou imigran ayisyen ki jwenn depòtasyon yo jou lendi premye fevriye 2021 an, imigran sa yo se imigran k t ap kite Chili, ki te kite Brezil, imigran ki t ap viv Meksik pandan yon tan, ki te arive fème pou yo te pran direksyon Lèzetazini pou yon lavi miyò. Jou lendi premye fevriye 2021 an, Imigran sa yo arive depòte nan lakou Pòtoprens, malgre ensekirite k ap vale tèren, malgre mizè, malgre tout sa n konnen k ap pase Ayiti nan moman, imigran sa yo arive retounen bak lakay yo. Yon depòtasyon ki mande anpil kalkil pou ou menm ki Chili, ki Brezil oubyen ki deja Meksik, ki gen an pèspektiv pou t al fème pou antre Lèzetazini, Ebyen nouvèl depòtasyon sa mande yon lòt kalkil. Jounen lendi premye fevriye 2021 an, Lèzetazini depòte yon pakèt Ayisyen ki te fème e Ayisyen sa yo te deja gen espwa kote yo te mande yo kòmanse bay adrès moun yo genyen ki Lèzetazini. Ebyen jounen jodi a yo depòte yo malgre kriz nou konnen peyi sa ap travèse. Nou pral pran yon ti poz, nou pral antre nan manman penba touswit. Yon kantite Ayisyen arive jwenn depòtasyon yo, Menm timoun 1 an pa epanye, menm papa timoun yo pa epanye, sèl moun ki te gen chans epanye nan depòtasyon sa, se fanm ansent ki prèske akouche oubyen fanm ki nouris de yon mwa jiska 6 mwa ki te epanye nan depòtasyon sa. M pral fè w viv kèk viktim ki t ap pale, ki t ap temwanye, ki di ou menm ki gen an pèspektiv pou al fème pou antre Lèzetazini, pa pran chans. Ann al tande ansanm avèk mwen kèk vwa kèk nan viktim yo. E lè fini tou ou pa menm benyen pran chans ou depi w gen rezidans komal wal anba cheri depi w parèt yap mare w yap fout ou 3 chèn youn nan pye youn nan vant paske e azil politik ou fè depi w fè depi w gen rezidans komal nan men w ou pa menm bezwen prezante cheri wap anba mwen menm sak fè m fè tout tan sa nan prizon e paske m konnen ti kat la m te gen m pat gen rezidans komal tankou yon mesye m te byen avèl ki gen rezidans komal depi le menm jou l parèt nan prizon an menm jou a yo pran l yo ba l on minòt nan pye yo ba l youn nan vant on chèn nan vant youn nan ponyèt ki vle di m t ap priye Bondye pou pat paske m konnen komal la w te gen nan men w pa bezwen menm pran chans ou depi w wè se komal ou fè cheri se azil li ye ou pa bezwen pran chans ou sè m. M pral fè w viv yon lòt zanmi k pa t fè egoyis, ki pa t fè rayisab, malgre l jwenn depòtasyon l nan lanfè sa a, nan peyi ensekirite sa a, nan peyi kidnapin sa a, li t ap di Junior l pa pran chans al fème. Ann al tande viktim nan ansanm avèk mwen. Baz, si w al fèmen baz, m pap ba w manti, wè mwen menm kote m ye la, pa gen anyen k pou fè m pa depòte. Pase wè m gentan nan gran prizon, m ak telefòn mwen nan men m, mwen lib. Ou konprann sa m di w lan? Se patnè m ou ye, m pa ka ba w fos enfòmasyon, depi w al fèmen, y ap depòte w Junior. Ou konprann? Moman sa la, wè moun k al fèmen la yo bon, se moun ki gen timoun 5 mwa, moun ki gwo vant baz. Si w al fèmen kounye a la baz, se malè w, y ap depòte w baz. Mwen menm, pa gen anyen k pou fè yo pa depòte m la. Tande patnè m pa ale non menn. Kesyon n ap poze tèt nou, èske gouvèneman ki an plas lan ki se Joe Biden, èske prezidans sa a pa ta ka modifye sa k te deja siyen pou moun sa yo te depòte an? Ebyen, ann al tande yon lòt viktim ankò ki di l regrèt. Sa kap fèt freo sa kap fèt. Monchè bagay yo di pou nou la papa. Monchè nan gran prizon nou ye la papa. E janm wè a la menn pa gen anyen k pou fè n pa depòte non menn bagay yo di wi baz. E m regrèt wi menn bon jodi a yo fè depòtasyon menn. Ann al tande ansanm avèk mwen yon fi ki t ap temwanye se yon bourara ki pete anndan prizon an ki koz li pase pa lafoul. Ann al tande ansanm avèk mwen demwazèl sa. Bon mwen menm m pa ka voye w ale moun ki gen mari moun ki gen lè m te fèk parèt la moun ansent lage byen rapid epi 3 4 jou gon bourara k pete m sanse yo t ap lage m yo gentan fè m bay adrès men tèlman vin gon bourara k vin antre nan prizon an pitit on bourara pete pou! Epi m pase pa lè pa lafoul. Ou konprann? Moun ki gen madanm ansent 7 mwa, yo voye yo ale, yo voye mari Ayiti la. Ti bebe, depi ti bebe a pa gen 6 mwa, se Ayiti. Ou mèt gen 1 an Ayiti. pil moun nèt a pitit jodi a la, tout depòte. Èske w konprann? Sa se nou tout nèt Ayiti nèt. Yo poko janm libere yon moun ki pa ansent, ki pa gwo vant dij. Ou konprann? M pa ta ka ba w manti di w al foure tèt ou. E konsa m viv. Èske w konprann? Pa antre menm. Ou pa bezwen antre. Pa pèdi tan w pou w antre. Ki vle di, mwen m stabilize m la menm lè moral la yon ti jan fèb. M poze m paske m pase anpil mizè nan prizon an. Sanse m pase 5 prizon. M pa bezwen di w prizon rete prizon. Pa gen ladiferans ant prizon Ayiti e prizon aletranje. Tou senpleman, estrikti yo gen dwa pa menm. Èske w konprann? Sanse bagay la pa fasil sè m. Ou pa bezwen pot, ou pa bezwen pot tèt. Paj Facebook sa pa janm nan voye moute. Aktyalite moman an, se tout sa k ap pase nan mond lan, nan moman m ap pale ansanm avèk ou an, se yo m fè w viv, se yo m fè w tande, se de yo m pale w. Ebyen, n ap kontinye fè w viv yon lòt demwazèl ki t ap temwanye men moun a timoun yo voye anba. Kòman w ye la cheri ou anfòm? Bon m t al fèmen, m t al fèmen, m sanse Ayiti la. M sanse, bon mwen m pa konseye yon moun antre la pou al fèmen a timoun. Sanse yo depòte moun a timoun yo nèt! Depi ti bebe a pa gen 6 mwa w pa benyen pran chans ansanm avè l. E yo depòte mesye, moun ki gen madanm gwo vant yo fè madanm yo antre yo depòte mesye yo. Sanse, sanse se yon lavaj. Mwen m t antre nan prizon an pa t gen anpil moun, sanse te gen 3 moun nan selil mwen an. Aprè sa yo fin gentan fè m rele fanmi m tout bagay bay adrès tout bagay bon sa se lè moun nan vin fè w sèl bourara yo fout depòte nou tout nèt depòte ou konnen an baz m Ayiti la m Pòtoprens.